Byenveni sou Titimbo Podcast, non m se Steve Isidore, e nou konnen podcast sa a, m toujou renmen prezante yon nouvo pyès de enfòmasyon, oubyen si w gen yon kesyon m ap reponn yo pou ou. So, si w poko wè lòt videyo, m ankouraje w pou al tcheke lòt videyo ke nou te fè deja yo. And depi w renmen videyo an, toujou frape ti bouton like lan ki parèt konsa anba videyo an. Sa ede plis moun wè videyo an, li ede plis moun patisipe nan avansman ke nou tout ap fè ansanm nan. So, pou nou ka kòmanse jodi an, m vle pou nou tout reflechi sou lè nou t ap aprann mache. Ou sonje lè w t ap aprann mache? Ou pa t sonje paske prèske pèsonn nan nou pa sonje menm lè nou t ap aprann mache. Men si w reflechi sou li, w ap wè se yon bagay ke lè w kòmanse fè li, ou se yon timoun w ap prale, w ap kenbe tab, li ka pran petèt 6 mwa, 8 mwa, 1 an pou w aprann mache byen. Men, depi w fin aprann mache an, chak jou w leve, ou pa menm reflechi sou sa, ou mache ou prale kote w prale an. So se jis yon bagay ki te gen yon ti tan difikilte nan lavi w ki vin fè yon gwo benefis pou tout rès lavi w paske ou itilize l chak jou. So se menm jan tout konsèp, tout topic n ap pale sou yo nan chèn sa yo, nan kòmansman yo ka on ti kras difisil pou w konprann. Men m ap ankouraje w, si w wè l difisil, se pa kite li non, se regade videyo an and pou w fè ti tan nan difikilte an, paske lè w konprann enfòmasyon an, ou kòmanse itilize l, ou pratike l nan lavi w, w ap wè nan 2 zan, 3 zan, se yon bagay w ap fè, ou pa menm reflechi sou li, lè fini w ap reyalize tout benefis ti disiplin, ti enfòmasyon ke n ap bay sou chèn sa. So, si w renmen videyo sa, m ap mande w, silteplè, peze ti bouton an konsa, ou ka pataje l avèk yon moun, ou toujou ka mesaje m sou Facebook, YouTube, Instagram, oubyen ou ka tcheke m sou WhatsApp, 863 333 50 52. M swete ke w pase yon bon jounen, mèsi.